E n ap salye tout laprès, pale, televize, ekrit, e prezans nou jodi an nan tribinal sivil Cap-Haïtien. Ebyen, hier, le bâtonnier nous a appelés, faisant croire que Maître Richemond Florival a mis l'un de nos confrères en état d'arrestation. Lè nou menm nou tande nouvèl la, nou gentan pete kouri vin nan pakè a, e tout eksplikasyon yo te jistifye ke konfrè a, Mèt Dutrois, te en état d'arrestation. Et n'était-ce pas la vigilance du bâtonnier et les membres du groupe des 7, Zèl et alliés, nou panse ke frè sa li menm, konfrè sa li menm, li t ap gentan twouve l nan sant penitansye Cap-Haïtien. Se pou sa ankò maten an nou leve. Nou leve avèk yon bon sans, nou leve avèk yon konpreyansyon, lè ke gen yon gwo otorite anndan vil Cap-Haïtien ki enfòme batonye a, ki enfòme manm gwoup 7 e alye yo, Zèl Di yo, ke Mèt Richemond Florival di ke DAJ a, DAJ bay lòd pou arete Mèt Dutrois. Kiyès ki DAJ? DAJ a, se direktè administratif jidisyè o nivo de la Port-au-Prince, o nivo de Port-au-Prince, dakò? Donk, vwala poukwa nou menm, nou prezan. E se avèk anpil lapenn lè n ap gade Louis, rele Ti Louis, e ke komisè di gouvèneman malonèt la ta menm oze pou l mete l an eta darestasyon, e n'était-ce pas la vigilance du doyen Richemond Florival ta pran ni Ti Louis, ni Mèt Dutrois, ni Floréal kòm isye pou l te voye yo nan APENA. Nou menm nou di l, jiridiksyon an jodi an, gen bagay li p ap aksepte. Manm gwoup 7 e alye yo, Zèl di yo, gen bagay ke nou p ap aksepte. N ap aksepte tout aksyon ki legal. E tout aksyon ki ilegal, nou di ke isi kounye a la, nan jiridiksyon, se sou kadav. Kisa l repwoche mesye yo? Kisa l repwoche mesye yo? Ah, jeneral sa gon pakèt plent pou li. Ah bon, Pòtoprens a bout ake misye, tèlman li gen plent. Non, kisa li repwoche moun l arete yo? Anyen, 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 anyen. Ekoute, se yon sibtiti komisè di gouvèneman ki gen pou li libere yon moun. Dakò? Sibtiti komisè di gouvèneman ki te òd la. Lè al egzekite òd la nan prizon an, komisè di gouvèneman Richemond malonèt la rele prizon, li di pa lage l. E rapidman, li gentan pran Mèt Dutrois, li sere l nan kazèy la, li gentan pran Ti Louis, li sere l nan kazèy la, li gentan pran Floréal, li sere l nan kazèy la. Donk, nou te kapab di, sa se pa yon arestasyon ke l ye. Sa se yon sekestrasyon.